restriksyon tou. Fò n di ke gen anpil, gen restriksyon tou nan Boston, nan eta Massachusetts, e jounalis Erlich Dorelas ap di nou plis sou sa. Se nan konferans de près jou ki te lendi 20 desanm 2021 an, majistra vil Boston, Michelle Wu, te anonse ke apati de 15 janvye 2022, si w bezwen antre nan sal de spò pou al fè spò, pou moun ki bezwen chita nan restoran pou al manje, w ap bezwen montre kat vaksinasyon. Jodi a, m anonse ke nan Boston, n ap mande pou nou montre prèv vaksinasyon pou antre kèk kote nan Boston. Sa nou rele Rete Ansanm Inisyativ. Ba ak restoran, sal pou fè spò, plas kote w ka ale amize w, plas konsè, sinema ak teyat, ak kote pou al gade evènman spòtif. Apati de 15 janvye. Nan yon ti pale Romel, pwopriyetè Modès Café Créole nan Everett te fè ak Lavwadlamerik, li wè desizyon sa a gen pou wè ak sante e l prè pou li koube. Si se pou enpak, l ap fè yon enpak kanmenm, men m plis wè sante a. E lè ke nou gade pandan 2, 3 zan k pase la, gen yon viris ki rele kowona, tout moun konnen viris sa, yon viris k ap boulvèse lemonn antye, right? E ke si otorite yo pran yon desizyon pou moun pran vaksen, pou mete mask, pou rantre nan enstitisyon, pou vin pran sèvis. Wi, mwen menm, manadjè Bòdès Kafe Kreyòl, moun ki responsab anndan Bòdès Kafe Kreyòl, mwen sipòte l. Paske mwen menm, m toujou ap sipòte sante. Sante se lavi. N ap fè w konnen, menm pou al danse bal apati de 15 janvye 2022, w ap bezwen montre kat vaksinasyon w. Desizyon ke majistra a pran an, e m panse ke se yon bòn desizyon pou la kominote ayisyèn, ou di mwens pou tout vil Boston an. Men, malerezman, pou sa ki gen ak bal, paske lè ou imajine w pou moun antre nan bal fò genyen kat vaksinasyon, gen moun ki pa vle vaksine, gen moun ki pè vaksine, gen moun ki menm gentan pran booster, men e pa tout moun ki antre nan plan kòmsi pou yo pran vaksen. I mean, m pa konn poukisa, men mwen menm m pran vaksen. Se pa sèlman nan vil Boston ki nan eta Massachusetts la mezi sa pral pase, gen lòt vil ki prè pou adopte menm mezi sa. Gen moun ki pa kwè nan vaksinasyon e gen lòt ki deja resevwa booster a. Eksperyans mwen se ke lè m te pran, lè m pa t konn pran flu shot, jan m te konn malad, li konn pran m weeks, semèn aprè semèn pou m vin nan nòmal mwen. So e sa k fè m deside pou m pran Moderna shot lan, paske mwen vin kwè vrèman vre li fè on diferans. Menm lè ou pran maladi an, men li pa fè ankenn efè sou ou, tankou pou ou te ka hospitalize, m wè se yon bon chwa li ye pou tout moun te gen dwa pran li. Gen yon ti demwazèl ki fèk gen 14 an, li pran l, men gen yon ti piti ki gen 5 an, kounye a m pral degaje mwen pou m fè l pran vaksen an pou m ka pwoteje l, paske viris lan pa nan rans. Malgre plis pase 5 milyon moun deja resevwa 2 dòz vaksen kont kowonaviris la nan eta Massachusetts la, otorite lokal yo ap pran anpil prekosyon pou yon lòt vag kontaminasyon pa frape eta Massachusetts la ankò. Gouvènè Charlie Baker deja fè apèl a 500 gad nasyonal pou pòte konkou ak lopital yo. Erlich Dorelas, depi Boston, Massachusetts, pou Lavwadlamerik. Mèsi Dorelas, mete mas ou, m ap mete pa m, konsa mas mwen ap pwoteje w, mas ou ap pwoteje m.